Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan TEK, TEK ki se yon akwonim ki sinifi tout eksplikasyon sou konesans yo. Jodi a nan TEK, nou gen pou nou pale de 5 desanm 1492, yon dat ki ekstrèmeman enpòtan pou peyi nou. Kisa ki te pase yon 5 desanm 1492? Pou prezante w show sa, se mwen menm Stephania Chery, yon show ki reyalize pa Team Stars Production. Avan menm ou fin gad videyo a, n ap envite w abòne ak chanèl YouTube Team Stars Production nan pou w ka gade videyo sa e gade lòt videyo tou. Epi swiv nou tou, swiv Tech Show sou Facebook, Twitter ak Instagram. Jan nou te anonse l nan kòmansman show a, jodi a nou pral pale de 5 desanm 1492. 5 desanm 1492 senbolize premye fwa Kristòf Kolon ak tout Espanyòl yo te pile ti bout tè sa. Men fòk nou di se te yon vwayaj ke Kristòf Kolon t ap fè pou l te chache epis. Pou li menm, se te ann Azi li ta prale. Li pa t konnen ke se yon nouvo mond ke l ta pral dekouvri. Bout tè ke Kristòf Kolon te pile a, li pa t ni Pòtoprens, li pa t ni Jakmèl, li pa t ni Okap. Se te yon bout tè ke yo te wè ki te vrèman bèl. Yo avanse sou li, yo desann. Lè yo rive, yo tèlman wè li bèl, yo rele l Valpareso. Valpareso an espanyòl ki vle di la vallée du paradis. Valpareso ki kounye a vin Pòdepè. Moun Pòdepè, nou gen rezon pou nou fyè de vil kote n ap viv lan e toujou kenbe fyète sa a pou nou kapab avanse. N ap raple nou vil sa a ki te pote non Ayiti, ki ekri AYITI, Kiskeya Oboyo, e ki vle di terre montagneuse, ta pral chanje lè Kristòf Kolon te debake sou li. Li ta pral chanje l an Isla Española, ki pral vini pa lasuit Ispanyola. E se depi lè sa a, ti bout tè sa a vin koloni Espanyòl yo. Aprè ke Kristòf Kolon te fin dekouvri bèl zile sila a, bèl paradi sa a, kote li te santi l alèz, li te deside ale avèk 7 Tayinos, 7 moun ki t ap viv sou tè sa a, pou li te kapab montre Espanyòl yo bèl moun ke l te rankontre nan dekouvèt ke l te fè a. Men malerezman pou li, lè li ta prale, li te genyen youn nan bato l yo ki te fè nofraj. Avèk kakas bato sa, sa vle di avèk debri bato sa, li te deside konstwi yon fò sou zile a pou te pèmèt 37 Espanyòl ke l ta pral kite sou zile a rete. E se 37 Espanyòl sa yo ki ta pral vle fè lalwa sou bout zile a, ki ta pral vle fè Tayinos yo oubyen Arawak yo vin soumèt anba yo menm. E volonte pou fòse Tayinos yo soumèt anba yo menm ta pral koute yo lavi, piske Tayinos yo te revòlte, abitan ki t ap viv sou zile sa a te revòlte e yo te tiye 37 Espanyòl ki te rete yo. Piske nou konnen Espay alepòk se te yon grand pwisans, Kristòf Kolon ta pral retounen avèk tout lòt Espanyòl yo pou te vin kòmanse avèk sa nou ka rele kolonizasyon an. E yo ta pral fè zile sa a, sa vle di ni Repiblik Dayiti ke nou gen jodi a, ni Repiblik Dominikèn ke nou gen jodi a, yo ta pral fè yon sèl e yo ta pral rele l Santo Domingo. Mèsi tout moun ki t ap swiv Tech Show, show sa ki sipòte pa Vackson Bellony. Pa bliye swiv Tech Show sou Twitter, Facebook, Instagram, epi abòne ak chanèl YouTube Team Stars Production. Like videyo a, kòmante l, pataje l, epi randevou kase pou lòt semèn pou yon pi bèl videyo. Babay tout moun.